Yon ti kanal ou tande tout tata loto, chak jou otorite sesi, otorite sela. Pouki tout otorite sa yo pou yon sèl kanal pandansetan tout rès peyi a ap peri? Nou menm n ap jere ti bagay kanal sa. Nèg yo mèt kite BSAP ap jere sekirite bagay kanal sa. Nou di sa deja, pa gen pèsòn moun, antanke gad anviwònmantal ki ka pouse do nou. Sèlman nou gen chèf nou ki se direktè jeneral. E n ap anonse nasyon an, kolabore ak direktè jeneral la paske nou konnen tout atak y ap sibi nan kapital la. Men nou menm anba a tou, nou menm n ap sibi anpil atak. Men sa pa enkyete nou. Nou di sa se sa. Fyète yon sòlda menm se lè li mouri sou le chan de batay. Nou kwè sa k rive sou chan de batay la pou nou resevwa l. E nou di sa, jamè mouri lach! Si w tande yo di yon ajan BSAP mouri lach, li pa BSAP. Tout BSAP ap mouri ak sa yo gen e y ap mouri pou nasyon an. Nou di sa deja paske lè a rive pou Ayiti delivre. E pou Ayiti delivre, fò nou aprann gade advèsè a nan je. Fò nou aprann gade moun ki ènmi Ayiti yo ki di yo Ayisyen an nan je. N a konprann ki jwèt minis la ap fè. Men nou menm sa pa enkyete nou. Si minis lan te kapab vre se pou jodi a pou l te vini e pa nan radyo pou l t ap di sa. Nou menm nou gon chèf siprèm ki se direktè jeneral la Joseph Jeantel akonpanye Placide. Nou pa gen pèsòn moun ankò pou ki pase nou lòd. Ok? E nou di sa deja. Apre sa lòt chèf nou gen ankò se pèp la. Si pèp la di jodi a yo pa bezwen BSAP la, n ap di la voix du peuple c'est la voix de Dieu, nou fè bak. Ok? Sa vle di pou sa nou klarifye. Nou di pèp la rete kè kal. Sèlman nou mande pou tout pèp ayisyen an kolabore ak direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel. M bliye Desalin. Lè Desalin te nan fò a, li di tout nèg ki santi yo prè pou mouri libète, antoure l pou goumen avè l. Tout nèg ki pa prè, sòti nan fò a. E pa bliye, enben nou di sa, tout pèp ayisyen ki vle yon lòt Ayiti, ann kolabore ak direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel. Yo fè tout atak sou li. Li di nou, li pase nou lòd pa fè bak. Nou la pou tout peryòd kanal la e aprè kanal, n ap rete la kòm vayan sòlda. Fè nou fè bak. E nou di sa deja, BSAP ap toujou prè popilasyon an e BSAP ap toujou batay pou yon lòt Ayiti kote plizyè moun ki aletranje ki bezwen antre pou yo kapab vin lakay yo. Tan pou BSAP ta va abandone pèp la nan batay sa, monchè nou ta pito etire linifòm sa, si se linifòm sa k enpeche nou tou prè popilasyon pou nou etire l pou nou batay bò kote popilasyon. Paske lè i tan pou nèg yo sispann fè politik depi bagay la pa nan enterè, pa nan enterè entèl, li mèt nan enterè mas la, li p ap pase. Moman an la nou di sa, Jovenel, se dènye kou nou t ap pran Jovenel, enben nou p ap pran yon lòt dezyèm kou ankò. E nou pran yon kou deja Mòn Kabrit, yo fè nou kite espas la, apre gang rekipere l. Espas sa, nou di sa deja, lòd detan gentan bay pa direktè jeneral la, si yon moun ou bezwen etire l pou fè matrakaj politik, kòm nou konnen peyi sa jan ye a, se kanpe goumen li ap ye, nou tou di sa, se kanpe goumen. Se sou le chan de batay yon nèg ap vin etire nou nan espas sa, epi n ap di sa deja, nèg la ap vini, pèp la ap fè premye konba a, BSAP ap fè dezyèm konba. Pa bliye, nou la pou n akonpanye pèp la, e pèp la di, yo dakò sèvis n ap bay la, nou pa gen dwa pou abandone pou yon grenn minis ki vle fè politik nan peyi a. Bagay sa sipoze fini. E James Cadet, nou di James Cadet deja, ban m di w, si James Cadet santi l gen grenn nan mouda l, se vin atè a la, pou tenten sa yo ap di a pou pèp la aji avè l. Paske nan moman sa, pèp la soufri twòp, li pa kapab ankò. Ann ale sou kapital la. Poukisa kapital la nou gen mil konbe moun k ap mouri chak jou, James Cadet pa pran yon desizyon pou li? Ok, tout gwo otorite sa yo k nan peyi a pa janm deside pou kapital la, kapital la pa Ayiti. E konstriksyon an, konstriksyon an, se pou sa w wè, e pou sa w wè nèg yo sezi. Yo wè yo pa vle bay mwayen pou konstriksyon, pèp la deside konstri pou nou. Pèp la akonpanye BSAP e pèp la ak BSAP se yon sèl. Nou maye ansanm pou yon lòt Ayiti. Jodi a n ap bati yon kanal, demen nou pral bati yon nasyon an granmoun. La chèf, jan ke ou di a, e m ta di minis nan gouvènman sa oubyen moun nan gouvènman an te fè nou kite mòn kabrit e kounye a se bandi ki pran l. Nou pa vle kite tou bò kanal la pou bandi pa pran l. Minis lan, Minis lan, imajine w, pandan nèg yo wè tout bagay kanal la, peyi a gen ensekirite. Poukisa nèg yo pa janm chita pou yo baze sou li? Sa vle di vi a moun pa enpòtan, politik a nèg yo pi enpòtan ke vi a moun anndan peyi a. Pèp ayisyen kale je nou. Lè a rive. Paske tout peyi ou wè k devni yon nasyon, yo goumen, yo goumen pou yo kapab vin yon nasyon ki lib. Desalin te batay pou yon nasyon ki lib. Enben, ann pa koute se 3 ti grenn nèg pou ki mete nou nan esklavaj toujou. Revolisyon mantal la sipoze i kòmanse depi jodi a pou tout Ayisyen pran konsyans. Se pa pou di, lè yo di Ayiti p ap chanje, tè a rete tè, men se nou k pou chanje mantalite nou pou sa chanje. Mèsi frè m. E n ap tou lanse mesaj sa a, nou p ap kouri sou yo e nou p ap kouri pou yo. Pwen ba.